Salut tout moun, kòman nou ye? Juno Augustin tounen ak yon lòt videyo pou nou, ki se yon kokiyòl. Nou pral fè yon kokiyòl. Mwen gen 3 grenn ze. M ap itilize 3 grenn ze. Sa se bè, m pral pran moso. Sa se yon ti poud elevasyon. Sa se yon ti vani. Sa se zès sitwon, poud kanèl, miskad, sèl. On ti kiyè sèl, 2 tas farin, yon tas sik. M ap itilize, m ap bezwen 2 grenn fig. M ap pran 2 ti grenn fig nan sa. Ok, se tout sa mwen pral itilize pou mwen fè kokiyòl la. An nou kòmanse ansanm avè m. M ap kase ze a, m ap retire, m ap separe jòn yo avèk blan ze. Pandan m ap kase ze a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki gentan ban m love la, ki abòne a chanèl la, ki pataje, kòmante. Mèsi, mèsi, yon gwo, gwo, gwo bizou pou nou chak. E yon gwo gran gran mèsi avèk tout moun ki poko fè l yo e ki pral fè l yo. Mèsi davans. Yon gran gran bizou pou nou tou. M kontan, kontinye ban m love la. N ap avanse ansanm. Se konsa. Mwen renmen sa. Bagay la se konsa l ye, se youn sipòte lòt. Dakò? Mwen vrèman kontan. Mwen pa renmen fè anyen avèk jèm ze. Jèm nan tonbe avèk tout blan, m ap retire jèm yo. Dakò, mezanmi? Kounye a, mwen fin retire jèm ze a, men blan. Mwen pral bati blan, byen bati, pou li fè kim. Nou pral wè. Mwen pral pran pou pi rapid, m ap pran bè a, m ap pran moso ladan l, mwen di nou, m ap mete l, m pral mete l fonn. Nou pral swiv avè m pou nou wè kòman m ap fè l. Men kantite mwen pran nan bè a, mwen mete fonn pou nou ka kontinye travay la byen rapid. Kounye a, m ap bati blan ze a. Mwen fin bati blan ze a, m ap mete l la. Sa fè mwen pa itilize machin nan pou m fè travay la, se paske gen moun ki gen dwa pa gen machin pou yo fè l, epi ki ta renmen fè l, mwen m ap itilize men m pou nou wè kòman m ap fè l rapidman. Nou kapab wè, bè mwen fin fonn, byen fonn. Kounye a nou pral kontinye avèk travay la byen rapid. Sa se blan ze a nou te wè m bati a, m mete l de kote. Kounye a la m pral itilize sik mwen. M pral fonn sik mwen. Byen fonn nan bè a. Nou wè m itilize yon sik byen fen pou l pa pran twòp twòp tan pou li fonn. M ap ajoute jòn ze mwen te retire a yo. Epi, mwen pral ajoute tout ti epis mwen te di nou an yo, ki se zès sitwon an, sèl, miskad, poud kanèl la. M ap mete. Kounye a, m ap kontinye brase. Nou kapab wè. Nou wè kòman li ye kounya. Kounya m pral pran fig mwen. M pral kale fig mwen. M pap met lèt la kounya. M te bliye di nou sa. Demi vè lèt. Mwen gen demi vè lèt. Kounya m te di nou sa. M ap itilize 2 grenn fig. M ap pran fig mwen. Nou pral wè kòman m pral fè l. Pou sa m pa itilize machin nan. M ap fè li a menm pou nou kapab wè kòman li ye. Ok. Fin kale fig mwen. M ap pran sa pou mwen kraze fig la. Nou wè? Men sa m itilize pou m kraze fig la. Mwen kite ti kal sik sa pou m mete nan fig la pou l ka byen bati, pou l ka byen byen kraze. Mezanmi. Nou wè kòman m fè l? Nou wè? Nou wè? Byen bati l, epi mete ti sik. Pou mete ti sik, l ap fonn byen. Si pa egzanp ou ta fè l, ou pa gen sa nan men nan pou kraze fig nan, ou kapab pran mouda kòp sa nou wè a. Li ka l ap fè travay la byen pou nou tou wi. Ok, nou ka itilize nenpòt lòt bagay nou konnen ki ka fè travay la byen pou nou fè l mezanmi. Tande zanmi m yo. Nou wè, fig la byen, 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 byen kraze mezanmi. Kounye a l fini. Mwen pral ajoute li nan sa. Ajoute fig la. Ok, kounye a m ap brase li. M pral ajoute esans lan. M ap ajoute yon ti lèt tou piti. Au fil de la mesure, n ap kontinye travay la byen mezanmi. Dakò? Kounye a m ap ajoute yon ti esans, yon ti vani. Ok. Kounye a n ap kontinye ak travay la. Nou wè, tout bagay mwen byen fonn, sik mwen byen fonn, fig mwen byen fonn ladan. Kounye a la, m pral ajoute farin nan. Non. M ap ajoute blan ze a nou te wè m bati a. Manke bliye. Kounye a la, fin ajoute blan ze. Apre sa, m ap ajoute farin nan ladan. Dakò? Kounye a, m ap ajoute farin nan, mes amours. Ajoute farin nan. 2 kòp farin li ye. 2 tas sa. Ok, m ap brase li pou li. Kounye a m ap pran yon kiyè bwa pou mwen byen bat li. Kapab wè, m pran yon kiyè bwa pou m byen bat li, mes amours. Epi, apre sa, m ap pran l ak men m pou m ka bagay byen petri l, epi pou nou fè li. Dakò, zanmi m yo? E konsa n ap fè l. Kounye a, m ap ajoute yon ti kiyè poud elevasyon nan rès farin nan. Nou wè sa m mete a? M pa mete anpil. Mete l nan rès farin nan pou m fè l. Kounye a, zanmi m yo, m itilize men m pou mwen petri. Nou wè li? M pral kite l pou 10 minit la. M ap kite l pou 10 minit repoze. Apre pou m kontinye ak travay la. Kounye a, 10 minit lan rive. Mwen pran li, m pral mete l sou sa, m pase ti farin. Epi pou m al woule l. Nou wè li, fò l pa twò twò di. Nou wè l? Fò l pa twò twò di. Kounye a la, m pral woule l la. Men woulo, m ap woule l la. Epi, m ap itilize sa pou m koupe, pou m fè fòm kokiyòl la. Epi m ap itilize yon bouchon boutèy pou m retire anndan. Dakò zanmi m yo? Kounye a m fin woule l. M ap koupe li. M ap pran fòm kokiyòl la. Nou wè? Konsa m ap fè tout. Apre sa m ap itilize bouchon sa pou m retire anndan. Dakò mezanmi? Nou wè kòman m fè l? Vini, m met ti bouchon an nan mitan. Konsa, vini. Nou wè? Nou wè kòman l sòti? Men ni l byen pran fòm kokiyòl la. Nou wè mezanmi? M ap mete l la epi. Kounye a, mwen mete chodyè m cho pou mwen al fri kokiyòl la. N ap tann lwil la cho epi pou nou mete l. Kounye a, lwil mwen cho, n ap mete kokiyòl la. Lè n ap fri li, fòk nou lwil la pa twò twò cho, ni twò frèt, mezanmi. Fòk li an de, dakò? Pa twò cho ni twò frèt. Kounye a, m ap retire kokiyòl yo. Men kokiyòl la, mes amours. Kokiyòl la fini. Men ni, nou wè kokiyòl la? Kokiyòl la byen kuit. Nou wè li? Wa gou bon, wa gou pa ou. Byen kuit. M ale, se tout sa m te pote pou nou. N ap rankontre nan yon lòt videyo. Mèsi a tout moun ki gentan fè l e ki pral fè l yo. Ki abòne, ki pataje. E mèsi a tout nouvo, tout ansyen. Yon gwo bizou. Bye. N a rankontre nan yon lòt videyo. I love you guys.